M pare, m pare. Aprè 40 minit, men nou parèt la, men sa koute anpil, men. E m konnen, m abitye avèk patnè a deja, m konn patnè a se konsa l ye. E patnè a. M pa bezwen vin vann nou la. Monchè, ou konnen, wi, se kesyon rezo an, sitou se yon bad m ye, donk sa vrèman ap poze pwoblèm. Donk ou wè sa m fè kòm dilès, e finalman se kote ou te sijere m lan, se la m vini. E o final, nou plizoumwen la. PDG a la, PDG a la nan live la, lè l wè w gen difikilte, epi l tou rekòmande m pou al lòt bò a, epi l gentan pase lòd, li di m ke fòk ou fè sa. Ou konprann? Se bon kote a. M kouri vin la e m tou kòrèk, hein. E ou tou kòrèk, bon bagay. Ebyen se sa k Paradise Hotel la, li pa lòt bagay, fòk nou fè pwomosyon pou kote sa. Se sa k fè tou, nan tan ke m t ap tann ou an, nou te pwofite fè yon ti pwomosyon pou Bonbad, e paske Bonbad bezwen sa, jodi a la. E aktivite a, li lanse deja? Jean Fils. Bon, wi, wi, paske... Bon, bon, salye moun yo avan, non, salye moun yo avan, nan sa, non. Wi, salye moun yo avan, nan sa, non. Alo? Ya, salye moun yo avan lage nèt, non. Wi, paske ou te antre m dirèkteman. Alò, ankò yon fwa, Altè, m di bonswa e mèsi paske pèmèt ke nou jwenn espas sa a pou nou plizoumwen pale de estrikti sa a. E m ap salye tout moun ki la avèk nou, k ap swiv emisyon espesyal sa a. Donk, mwen kontan la e ke nou pral, nan kèlke minit ansanm, pale de Bonbad, de estrikti la, epi pale de pèspektiv, kwa. Vwala. E ou di m ou te nan meri a, se ke aktivite a lanse deja, pa vre? Wi, la, l ap lanse, mwen kite agwonòm Olsen Joachim, ki se youn nan manm estrikti lan, k ap fè lansman an. Donk, mwen kouri vin nan otèl lan la, nan Paradise Hotel, mwen di fi an, lit, lit. Yeah, m wè Jean Robert ap mande ekleraj pou ou, men fò n di Jean Robert sa, e lòt bò a li menm li pa, se pa yon studio oubyen li ke li pa fèt pou sa, but limyè yo genyen yo, li pap janm ka eklere misye tankou si n ta, pa egzanp, nan yon studio tankou jan m ye a la. Yeah. E, yeah, ann pale, e Jean Fils, jodi a la, ou vin la pou n pale de ICB. Se kisa ICB a vle di dabò, avan ke nou pale de ansanm e sa ICB a gen pou fè? Monchè, ICB vle di, bon, nan lang fransè a, se Initiative Citoyenne de Wallopolis. Se yon estrikti ke yon ansanm de jèn nan kominote an chwazi mete sou pye, wè, ki kouvri alafwa premyè, dezyèm e twazyèm seksyon. Sa vle di li sou tout komin nan. Nou gen konbyen manm ladann la? Bon, la nou a 7 manm, nou a 7 manm. Genyen ki sou Bonbad, sa vle di ki aktif sou Bonbad, e tou genyen ki sou Pòtoprens. Swa Men se kisa n vize kòm liy aktivite pou n entèvni, pa egzanp, nan kominote a? Bon, monchè, se, jan m te di nan kòmansman an, se yon estrikti ki regwoupe nan mitan l plis jèn. Sa vle di, sa n gen kòm sib, se jèn yo. Wè l? E ke nan kesyon de sa n gen pou n fè kòm aktivite, se sitou travay avèk jèn yo, alafwa nan kesyon edikasyon, sa li fondamantal pou nou, e pa rapò avèk sa m ta ka di w, kesyon ki lye avèk la konsyantizasyon. Paske, Walter, sa se yon pwoblèm, m te ka di w, ki grav, nan peyi an jeneral. Donk, mwen menm, youn nan bagay nou toujou di o nivo de ICB, si pou peyi an devlope, se kolektivite teritoryal yo ki dwe fè premye pa a, men ke sa fèt. E nou menm, e Nesma di li pa ka monte non? Yeah, li pale avè m deja, m refere l menm sa m refere w la, m pa konnen si l ap rejwenn ou. Non, m pa konnen si se, ah, ok, ok, m panse l ap vini. Yeah, m di l sa deja, wi. M te pale avè l deja. Bon, donk, nou menm, nou panse ke kategori de moun ki plizoumwen nan laj pou, paske, fò n di l, nou pa enskri n nan kesyon lojik granmoun yo echwe a. Men nou panse jèn yo, se yo menm ki pral ranplase granmoun yo demen. Donk, yo se de moun, jèn tankou m yo, yo se de moun ki pa dwe neglije nan sosyete a e ki mande pou ankadre yo, travay avèk yo au jour le jour, afen ke yo pran konsyans de sa y ap viv kòm reyalite kotidyèn e pou yo ansanm nan echanj e diskisyon, eseye jwenn de solisyon yo menm e pou yo kapab eseye pale avèk sa yo kòm sitiyasyon. Donk vwala, sa vle di nou travay nan kesyon éducation à la citoyenneté. Nou travay sitou sou tout seksyon yo atravè jisteman yon ansanm de konferans, deba nou toujou òganize swa nan dat istorik yo, sa li fondamantal pou nou, nou pa janm neglije dat sa yo, ke swa 18 me, 7 oktòb, 10 novanm, 5 desanm, donk nou toujou prezan pou nou fè de konferans deba pou eseye rekonsidere yon ansanm de fè istorik e pwofite de menm moman sa yo tou pou fè jèn yo konprann sa, le sens de l'histoire. Dakò? E tou, nou travay tou avèk jèn yo sou kesyon enplikasyon de jèn yo nan lavi aktiv, nan lavi politik, sosyal e ekonomik. Donk, sa vle di, òmi de dat istorik yo ke nou itilize souvan kòm pretèks pou nou òganize de konsèy, de konferans, deba nan plizyè espas, nan plizyè seksyon kominal, nan plizyè bitasyon, eksetera. Men tou, nou konn chwazi rete konsa, epi nou di, bon, vwala, jodi a nou ka deside pou n al rankontre yon gwoup jèn, swa platfòm ke nou fè deja, oubyen sou twazyèm seksyon, pou nou chita ansanm avèk yo, pou nou diskite, pou nou echanje, epi gade sa yo gen kòm responsabilite e kòm wòl nan kesyon enplikasyon yo nan vi kominote a. Ok, gen Frankens, mon premye ki di anba live la, ou pa ka edike yon pèp ki grangou. E fò m di Frankens sa, e yon moun, chak grenn moun se pote apui kote w santi w ka pote. Se pa fè l paske moun mande fè l oubyen paske moun ap di w konsa se wout sa pou w fè, ou fè sa w ka fè a, m panse minimòm posib ou fè nan sa w ka fè a, se sa lè nou mete l ansanm k ap fè anpil lòt bagay. Frankens, si petèt ou gen yon ekspètiz nan sa, ou ka petèt fè yon gwoup tou oubyen regwoupe kèlke moun avè w nan asosyasyon, nou aji sou baz sa. E jan m di w la tou. Se jisteman sa, sa vle di, grangou an se yon konsekans li ye, sa vle di, mon plaisir. Il ne faut pas agir sur les conséquences, il faut agir sur les causes. C'est-à-dire, si grangou an vin de fèt yon pwoblèm. Donk, kounye a, fò n ansanm pou n chita, pou n poze pwoblèm sa k koz nou grangou. Donk, tout bagay sa yo, se bagay ki Sa vle di, si w pa konn ki koz ki fè w grangou, ou ka al chèche manje nenpòt ki fason, epi lè w chèche l nenpòt ki fason an, se la ke ou echwe a. Tout à fait. Donk, fò chèche, eseye konn koz lan, e pa rapò, lè w fin konn koz lan, lè sa ou ka eseye aji sou koz la. Yeah. Sa ke, bon, pandan misye ap pale de sa tou, Bòbad kounye a la, Bòbad li menm, li se yon zòn gen lontan, se sou lapli n ap plante, men se pwoblèm petèt lòt moun ka eseye gade kòman ke yo ka pale plis de yo. E m panse ke, men jodi a la, objektif la se pa sa, se pa vin pale swa de agrikilti oubyen de grangou, n ap pale de ICB ki gen, ki se yon gwo asosyasyon oubyen m te ka di òganizasyon. Asosyasyon? Bon, la toujou, nou toujou rete nan kad yon inisyativ. Nou poko, nou poko. Jean Fils, nan sal kote w ye a, men, Nesma gon ekleraj ki parèt sou li. Èske kote Nesma chita a, ekleraj la ou te ka ba l fas, si pa gen anyen nan do w k ap deranje, si n ta vire? An, talè, ban, talè. Ann eseye vire l. Kòmsi bay fas kote Nesma. Kòmsi, non, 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 non. Ya bon konsa? Non. Oh yeah, oh yeah, vwala. Yeah, Nesma ap just rejwenn nou la, vwala. Yes, plizoumwen. Nesma Duprat, bonswa, kòman w ye, frè m? Eben, nou la n ap kenbe. Kòman sa ye? Yeah, bon bagay. Jodi a la, Paradise Hotel montre yon lòt fòs. Paske, yeah, Paradise Hotel montre yon lòt gwo fòs la, jodi a la, nan kesyon entènèt la, bon bad. Sa vle di, si m bon bad la, m pa bezwen gen kè sote, m ka fè emisyon alèz. Sa se youn nan gwo enkyetid m konn genyen. Walter, paske mwen te lè espas lan tou, kwa. Wi, espas la, se sa m ap di w wi. Non, pwoblèm espas la, li te rezoud deja pou mwen. Se sa k fè m fè emisyon pre-anrejistre. M pa ka fè emisyon live lè m anba. Men kounye a la, lè m vin gen espas la, plis ankò m gen entènèt la, se ke m ka fè bèl emisyon lòt bò a la. Monchè, m byen kontan, n ap byen pase bon bagay la. E Nesma Duprat, e m panse ke ou fèk rive nan live la, n ap ba w tan pou salye moun yo, epi avan ke nou kontinye avèk kesyon yo, epi m panse ke ou gen lòt bagay tou, e ki pral vrèman lè w rejwenn fil ide Jean Fils la, petèt ke ou ka ajoute, oubyen nou ka kontinye. Alò, Walter, m salye w, m salye tout fanatik ou yo, e tout moun chak lè sa a ki toujou pran le tan pou yo e branche ti bat bouch sou bon bat. Se yon plezi pou mwen pou m patisipe nan emisyon an aprèmidi a. Mwen salye Jean Fils, mwen salye, e m pa konnen kiyès ki avè w, ou konnen m apèn parèt, tout efò m ta fè pou mwen. Omega gon etid la ki pran tan l, epi m panse ke E ankò, m genyen, e nou gen KP gen lontan ke nou pa wè l la, men m panse ke nou tout, nou la. Epi mesye yo tou, yo toujou gade live yo. Yeah. Jeneral. Donk, se yon plezi pou nou pale de ICB. Byen evidaman, m panse Jean Fils deja fè yon entwodiksyon sou sa, sou aktivite ke nou konn fè deja e sa nou gen an pèspektiv. Ok. Bon, premye pa gen pwoblèm non pou sa, pou sa l ye, men jodi a se pa sijè a. Si petèt ke ou vle nou envite w la pou pale de sa ke petèt oubyen de pwopozisyon sa w fè a, li pa gen pwoblèm. Aprè, ou ka petèt ekri m nan inbox epi kounya la n ap ka pale sou sa. Badou, gran frè m, kòman w ye? Anpil respè. Jeff, kouzen m ki anba live la. Ok. Wi, e jodi a la, ICB gon gwo mouvman ke l ap lanse. Ann antre dirèkteman nan mouvman an, paske m konnen mouvman an li deja lanse la, e petèt ke ou menm avèk Nesma ap bezwen retounen nan aktivite a, paske nou kite sèlman Gary, oubyen ke si n te gentan entèvni deja, li pa yon pwoblèm, n ap lage nèt. Ankò yon fwa, mwen salye. Ah, non, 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 non. E, alò, se te sèlman mo de byenveni, epi nou kite, non, non, pou jeni an, donk nou kouri vin la pou nou pale plizoumwen, de manyè brèv, hein, de estrikti lan e sa l gen an pèspektiv, pou nou retounen jwenn Gary. Ok, ebyen, ann lage. Ok, pa egzanp, jodi a la, nou konnen nou di dat istorik yo, kisa ki pwograme pou, nou konnen 31 me, gen aktivite sou Krèv, nou konnen ankò, 18 me, pral gen aktivite Bonbad, e m konnen ke 18 me, li se dat nou toujou fè aktivite. Men, aktivite jodi a, lansman aktivite jodi a, se ki aktivite n ap lanse jodi a? Bon, m panse Jean te gentan pale de sa. E, alò, jodi a, n ap lanse yon jeni entèskolè. Alò, jeni sa a. Bon, mwa Jean li menm, nou pale a de sa, men la, kounye a la, ou nan ti bat bouch la, kounye a la, n ap pale pou moun yo. Ya. Donk, n ap lanse jeni entèskolè. Mentnan, si ou pèmèt mwen, m ap salye agwonòm Gary, m ap salye Atila Bien-Aimé, byen evidaman, ki ka anba live la, m pa konnen. Anfèt, m panse misye ka ap swiv nou. Donk, se ansanm de moun sa yo, m ta kab di, ki mete tèt yo ansanm, lè yo gade yon zòn tankou Bonbadopolis, gen de valè ke nou pèdi, ok? Donk, n ap gade kòman nou kapab reyose jan de aktivite sa yo nan zòn nan pou nou mete an valè sa nou te genyen kòm tradisyon, sa nou te genyen kòm kilti. Donk, se, jodi a, se objektif la, se ke n ap lanse jeni an ki genyen plizyè lekòl nan zòn nan, tankou Kolèj Sen Franswa Dasiz, Lise Mène Lasbòd, Kolèj La Renesans, Kolèj Emanyèl, e nan twazyèm seksyon genyen lise Jakoumen. Jakoumen, se lekòl sa yo, nan dezyèm seksyon, byen evidaman, se lekòl sa yo ki avèk nou ane a nan jeni entèskolè ICB e ap òganize, kòm jan m panse ou te di kisa ki CB a deja. Donk, m ap kite le swen pou ou menm pou agimante sou sa nou sot di deja. Wi, Jean, alò, Jean, Jean Christian, ban m poze kesyon an pou n ka pi dirèk, e m panse ke se sou sa Jean plis pral pale, men pou n ka pi dirèk sou repons lan, ban m poze kesyon sa a. M panse ke, èske se nan nivo primè oubyen segondè oubyen ke n ap fè l sou tou lè de pati sa yo? Non, jisteman. Alò, sa se yon premye edisyon ke li ye. Pou premyè kesyon sa, nou sèlman pran o nivo de segondè, sa vle di de NS1 a NS4, sa nou rele tradisyonèlman klas filo a, sa vle di de twazyèm segondè. Ou konnen, lè w fin di NS1 an, fò w redi lòt la. Wi, sa vle di NS1, twazyèm nan tradisyonèlman epi filo nan NS4. Yeah, l ap sòti nan twazyèm rive nan filo. Yon bagay ki enteresan, Walter, nan kad Jeni sa, se ke sa gen kòm nouvote, se ke nou eseye kouvri tout twa seksyon. Donk, se premye fwa yon estrikti ap òganize yon jeni entèskolè ki eseye alafwa touche ni premyè, ni dezyèm, ni twazyèm seksyon. E si w pèmèt mwen, Jean, demach la, kòman nou te monte pou nou kapab reyalize aktivite sa a. Donk, nou te ekri direktè lekòl yo, ni dezyèm, twazyèm, premyè seksyon bouk la. Donk, nou te envite yo nan rankont, ok, pou nou diskite avèk yo, pou nou montre yo byenfè e aktivite konsa. Ebyen, yo te reponn pou yo te patisipe. Donk, apre sa, nou te fè pwotokòl, etsetera, nou voye ba yo. Donk, yo diskite avèk nou, nou echanje, yo di sa yo pa dakò, yo di sa yo dakò. Donk, se sa k pral pèmèt ke, alò, ki deja kòmanse la, e ouvèti e jeni sa. Ok. Men se kòman, e sou ki matyè ke nou fokis? Monchè, pou kesyon matyè lan, nou eseye touche tout matyè yo ansenye sitou nan pwogram nouvo segondè lan. Sa vle di matematik, istwa, jewoloji, jewografi, fizik, kesyon chimi, byoloji. Donk, nou eseye touche tout matyè nèt, tout matyè. E ap gen kesyon, donk, sa vle di kesyon ap chita sou tout matyè sa yo ke timoun yo, de NS1 jiska NS4, sa vle di twazyèm segondè a la filo, ke yo swiv de kou sou. Ok, m konnen ke nou eseye tou, paske ou konnen, klas filo li, yo entegre nan jeni an, dakò, yo enplike nan jeni an. Donk, ou konnen, timoun sa yo an jeneral, lè yo fini, majorite nan yo pral Pòtoprens, oubyen Gonayiv, pou al eseye al nan prefak, prepare rantre yo nan inivèsite. Donk, nou tou enkli pa rapò avèk kesyon ki lye avèk konkou dantre nan fakilte yo oubyen nan inivèsite yo, nou tou enkli nan konkou jeni sa pou yo, yon ribrik ki lye avèk kesyon konesans jeneral, e yon lòt ribrik ki lye avèk kesyon, e m te ka di w, e jounal, kwa, sa vle di, ce qui se passe dans le monde. Yeah. E nou pa pral nan prim yo kounya, ann rete toujou nan kad estrikti lan. E kounya la, kijan nou konte e òganize staff jiri a? Èske se yon staff nou deja konstitye deja oubyen ke kòman ke nou konte? Se menm lekòl yo, n ap pran pwofesè ladann pou fè manm jiri, oubyen se manm ICB, oubyen se lòt moun nan kominote a n ap pran pou fè sa? Bon, m panse ke ou reponn yon pati nan kesyon an. Donk, sa nou te fè, nan lèt ke nou te ekri direksyon lekòl yo, donk nou te tou mande yo pou yo voye 2 moun ki pou fè pati de komisyon sa nou ta kab rele konsa? Wi, de jiri. Donk, ki kab genyen yon kapitèn oubyen jan nou ta kab di yon antrenè, yon coach, epi ap genyen yon moun ki fè pati de jiri a. Donk, se konsa ke nou te òganize l. Sa vle di, sa vle di, Nou wè sa m mete anba live la la? Talè, ban m wè, m apwoche m ka wè. Talè, ban m fin abòde sou sa. Sa vle di, tout sa se nan sousi de transparans pa rapò a kesyon k ap poze yo. Sa vle di, lekòl yo k ap patisipe alafwa nan konkou lan, yo gen posibilite tou pou yo voye yon manm nan jiri an. Sa vle di pou vin konplete staff jiri an k ap genyen manm ICB yo ladan l. E apa de lekòl yo, mwen kwè tou, nan pale m te gen avèk lamèri, piske m sèlman ban nou espas, lè fini, se lotorite lokal kwa. Nou ba yo tou posibilite pou swa yo chwazi yon moun nan sosyete sivil la, sosyete sivil antre gimè, oubyen youn nan yo patisipe nan jiri. Men kesyon yo prepare pa ICB, pa sa? Wi, pa ICB. Ok. Yeah, reponn kesyon sa a non. Kesyon an di, Men kòman nou panse pou pare klas yo? Èske n ap mete filo ak twazyèm? Bon, evidaman, m panse jeni an li vize, m ta ka di w kesyon ki lye avèk nouvo segondè. Nouvo segondè. Sa di tout lè kesyon ki seront poze, y ap de kesyon ki chita sou matyè ki ansenye nan nouvo segondè. E sa k fè, nan elèv, sètadi nan jwè yo chwazi yo, lekòl yo chwazi yo, tann mwen, nan jwè lekòl yo chwazi yo, se pa sèlman elèv filo yo pran. Yo pran elèv soti nan LS1, rive nan LS4. E nou bay posibilite pou yo fè chanjman. Pa egzanp, a chak ribrik, si n ap poze, tann mwen, si n ap poze kesyon, se kesyon sou matematik, nan moun, se 5 moun k ap jwe. Ap gen 3 jwè sou ban rezèv lan. Donk, lè n nan ribrik matematik, nan 5 moun ki ap reponn kesyon pou istwa, si gen yon moun yo vle chanje, y ap annik chanje l plas. Sètadi, kesyon yo chita sou. Ekip yo ap tankou se yon chanpyona entèskolè, se kòmsi lekòl sa pral rankontre ak lekòl sa a. Sa vle di lekòl sa a li menm, li gen jwè ki soti nan twazyèm a filo. Nan tout klas yo, a la filo. Ya. Oh, ok, ok, ok. Se lekòl k ap jwe a lekòl, se pa klas ki pral jwe a klas. Non, non, lekòl, se jeni entèskolè, sa vle di, se lekòl avèk lekòl. Yeah, Badou, se sa. Se lekòl ki pral jwe a lekòl. Se, non, se pou m te ka ede nou reponn kesyon pi klè ki fè m poze kesyon sa. Yeah. Nou te klè. Non, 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 nan sans m di w la, pou l te ka pi dirèk, olye ke, wè, on pi ba. E wi. Ok, kesyon sa reponn. Ok, Jeff di se yon bèl inisyativ. Wi, men. Ou ka li yo pou nou paske se sou telefòn nan. Kiyès? Nou tande m? Non, m di w, lè poze kesyon, ou ka li yo pito, paske. Li yo pou nou, paske nou se sou telefòn nan. Ah, ok, ok, y ap parèt piti vrèman. Ok, yeah. Ebyen, m fè sa, wi. Se sa m fè, wi, kesyon yo. Men m mete yo anba live la pou moun ki petèt anba live la tou, k ap gade live la, yo li kesyon an tou. Yeah. Ok. Se èske nou gen menm kantite lekòl yo nan chak seksyon yo? Oubyen nou pa fokis sou kantite lekòl de chak seksyon yo, kòmsi se moun ki deside reponn, nou pran? Moun ki reponn nou pozitif. Bon, nou te ekri direksyon lekòl yo nan tout komin nan. Donk, lekòl ki reponn pou yo patisipe nan aktivite a, se yo ki fè pati de kalandriye nou. Jisteman. Wi, m vle di w konsa ke. Men, m panse tou sa ki enpòtan se ke o nivo. Non, non, pa menm kantite. Sof ke o nivo de premyè seksyon an, tout lekòl ki gen nivo segondè, tout patisipe. Se sa ki enteresan. Ok. Sa vle di kalandriye nou gentan klè la a, nou gentan konn ki lekòl ki pral kòmanse, epi jiska apre sa tout bagay klè, tout bagay klè. Men èske piblik la ap gen chans wè lis sa a? Kalandriye te gentan distribiye nan lekòl yo. E se match sa k ap jwe la? Wi, se match sa k ap jwe la. Èske piblik la ap gen chans wè l? E pwotokòl te gentan ekri, nou diskite otou de pwotokòl lan, sa yo gen kòm sousi, genyen kòm konsiderasyon, nou eseye regade yo ansanm avan nou rantre nan lansman sa a k ap fèt jounen jodi a aktyèlman la e nan meri a. Yeah. Èske piblik la ap gen chans wè kalandriye sa? E sa m mande nou. Èske nou gon kote ke on paj, e swa sou Facebook, ke moun yo ka al vizite l oubyen on sit web, m pa konnen, e si gon moun ki pa nan kominote a, pa egzanp, tankou mwen menm, pa egzanp, e kòm m p ap viv Bonbad, men m prè nou, m ka toujou gen enfòmasyon sa yo. Men kòmsi gen de moun tou e ki ka petèt anvi, e swa l te nan lekòl sa a, li te, pa egzanp, moun sa te nan lekòl, nan Kolèj Emmanuel, pa egzanp, epi li anvi wè kòman Kolèj Emmanuel ap patisipe oubyen ap mache nan konkou sa a. Sa ap yon fyète pou li. Èske moun sa yo tou ki p ap viv Bonbad, èske yo menm y ap jwenn aksè avèk enfòmasyon sa yo? Sa pou nou presize, se ke pou le moman nou poko genyen, nou ka di yon espas sou rezo sosyal yo. Well, sa vle di nou gen yon gwoup kwa, oubyen yon paj, tu vois. Donk, sof ke m panse, m ap fè w jwenn kalandriye an. Donk, ou menm, w ap ka plizoumwen fè piblik lan gon lide de li, w ap pataje l avèk yo. Men pou le moman, nou poko genyen sou, nou poko genyen paj sou rezo sosyo, men n ap travay sou sa. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok. E m panse ke jan Jeff di l la, se yon bèl inisyativ. E m panse ke lontan, m te konn viv sa lè epòk Ide menm te konn fè l nan lakou kay pè a, e Bonbad. M sonje ke dènye fwa, m sonje bagay sa se te yon bèl bagay li te konn ye, tout timoun a inifòm lekòl ou ye a sou ou. Aprè sa, aprè match la fini, an aprè men lè timoun yo jwenn prim yo, ki se de seri de prim, e m panse ke ki te vrèman. Ok, ann ale sou prim yo kounye a la, se kisa lekòl ki chanpyon yo, e ki premye ap benefisye? Si nou poko vle di l, pa gen pwoblèm, men m panse ke li t ap trè enpòtan petèt nou pataje sa. Monchè, o nivo de ICB, nou kwè nan kesyon travay sou la construction du capital humain, Walter. Sa vle di nou kwè nan konstwi moun. E nou, nan konstriksyon moun sa, nou panse lekti se yon bagay ki enpòtan. Sa vle di nou pa ka pase n de lekti a. Sitou, nou priyorize anpil, Walter, e piblik lan, la kesyon ki est liée au roman haïtien. Donk, nou panse ke, bon, nan tout aktivite ke n ap fè deja, ke nou fè deja, youn nan prim ki pa janm pa nan aktivite sa yo, se ke se liv. Liv, sa vle di nou toujou pataje liv avèk timoun ki genyen yo, oubyen lekòl ki genyen yo, e nou toujou pataje de liv tou, sitou de woman ayisyen avèk moun ki konn kesyon, paske nou toujou alafwa bay moun ki genyen prim e piblik la prim tou. Ok, nan prim yo p ap gen kòb, p ap gen. Monchè, pou le moman, sa, youn nan bagay m ka di w ap gen, men pou sa m ka di w ap gen dokiman, ap gen liv, ap gen USB, ap gen USB, son lòt mwayen, ap gen de lòt bagay ankò. Men kounye a, ou konnen, se yon jeni, vwa, donk se yon estrikti k ap fè l. Piga n fè tankou moun yo konn fè l deja, non, men kòmsi konkou a fini epi nou poko janm, nou pa janm bay prim yo, nou pa janm gen anyen, non, sa vle di, yeah, m panse ke, non, non, ICB, non, non, ICB depi 3 zan n ap fè de aktivite sou komin nan, donk, keswa de konferans deba, de joune kiltirèl. Sa vle di, e Walter konn ap asiste wi, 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 ap swiv sa, de joune kiltirèl, ladan yo konn gen plizyè ribrik, e se nan, e sa n pral fè avan n rive. Yeah, m sonje ane pase, m te pataje flyers nou, sou jisteman, yeah, jisteman, sa vle di, jisteman, sa vle di ke nou toujou bay prim, sa vle di, aktivite an tou fini, nou toujou bay prim nan menm kote a. Nou pa bay randevou pou vin dè prim. M panse se rezon sa k fè yo patisipe ankò. Jisteman, wè. Si yo te fè yon premyè epi l pa t bay rezilta. Non, non, m soulve sa paske m konnen tou gon pakèt estrikti ki konsa. Pa egzanp, konn gen chanpyona foutbòl epi chanpyona a fini, moun yo pa janm vin ba yo. Aprè sa, se randevou aprè. Paske le pli souvan, moun yo toujou lanse, moun yo pa fè bidjè aktivite yo. Se pandan aktivite a lanse epi y ap chèche, y ap chèche prim pou sa. Konprann? Men, lè w planifye dabò, epi kounye a la, ou tou gen tout bagay ou, tout moun tou konn sa k ap jwenn. Si gon diplis, li ka petèt rete pou lòt ane, oubyen ajoute sou lòt bagay ki gen pou fèt. Ya, e m panse sa vrèman enpòtan e pou n te pale de li. E kounye a la, nan match foutbòl, pa egzanp, konn gen meyè jwè, meyè bitè, yon bagay konsa, konn genyen lòt ankò, kòm nou se foutbolè, nou konnen plis pase m de sa yo. Èske n ap rekonpanse timoun yo pa fason sa a tou? Jisteman. E menm sa w di a, nan pwotokòl, trè enpòtan. Talè, Walter. E talè, wi, entènèt la ap bay pwoblèm. Rekòmanse ankò m wè. Alo? Wi, wi, mwen panse ofisye a reponn nou kesyon an. E mwen m panse tou, a kòmanse byen, li fini mal nan menm wi la. Walter, ou la? Wi, nou la, wi. Ya, e, dezole, m genlè te tonbe. E nou, ou sonje kesyon m te poze a? Ok. Si pou reponn. Wi, e sou kesyon de fason, kòman n ap bay, kòman n ap rekonpanse timoun yo, èske ap genyen tou, apa de rekonpans tifi, èske ap genyen tou? Wi, Nestor pa reponn nou, men avan Nestor reponn nou, paske ofisye a pral ale, li gon maryaj li pral fè. M panse ke youn nan bagay ki enpòtan pou nou di, kòm nou pa gen tan pale de sa an pwofondè, nan pwotokòl la, tout bagay sa yo pale. Keseswa prim yo, sa di nou bon tou di tout timoun, men sa k ap genyen kòm prim, men sa k ap genyen kòm prim, epi tou gon seri de pwen ki enpòtan nan pwotokòl la. Pami yo, nou tyen aske tout ekip k ap vin jwe yo, tout timoun yo, yo vini avèk inifòm lekòl yo sou yo. E se sa k kòmanse fèt la. Se sa k kòmanse fèt la tou. Yeah. Nou gen 3 kesyon anba live la. Avan ofisye ale, m pa konnen si l ap gentan tande yo. E m t ap kouri e fè n reponn yo rapid avan ke ofisye a bay dènye mo pou l ale a. E Pou kesyon pa w la, wi, ap gen prim endividyèl. Endividyèl. Sa vle di pou timoun ki reponn kesyon byen, paske fòk bay tou. Se pa sèlman de kesyon sibjektif, sa vle di timoun ap gen yon kesyon pou l reponn pa wi ou pa non. Kesyon, majorite kesyon ap de kesyon a repons elabore. Sa vle di de kesyon pou timoun nan pwodui, konstwi yon agimantasyon otou de yon tematik oubyen otou de yon pwoblematik. Yeah, bon bagay. Pou se pa chans li ye. E banm kouri poze kesyon sa pou Jeff. E avan ofisye a ale, Jeff mande ki prensipal motivasyon kreyasyon ICB. Bon, ou te reponn sa a deja. Wi, m te pale sou sa nan kesyon de, paske te toujou gen sa nan kominote an kòm mank. Te toujou gen sa nan kominote an kòm mank. Sa vle di ke, bon, te gen de tantativ ki fèt deja. Sa vle di swa pou kreye yon ansanm de estrikti de jèn, ladan l k ap kouvri alafwa kesyon edikasyon e kesyon kilti, men ki pa toujou rive, m te ka di, ki pa toujou kenbe. Donk, nou menm, pa rapò a sa k gen, a sa mank, nou chwazi mete ICB sou pye pou reponn. Misye di ki vid nou santi k genyen. Sa vle di, m panse ou te pale de sa tou. Te pale de vid. Wi. Yeah, m panse ou te pale de sa tou. Wi, Jeff genlè te an reta nan. Mwen panse. Jeff genlè te an reta. Apre sa, gen Jean Robert Louis ki poze yon kesyon. Wi, Nesma, ou gen yon bagay w ap ajoute, ofisye? Mwen panse ke Jeff kòm nèg ki toujou nan kominote a, ki toujou vini. Bon, kòm mwen menm m ap viv la, mwen menm pèsonèlman. Jodi a, kesyon lekti a, nou pèdi bagay sa yo. Lontan, jan nou te di l nan plizyè rankont ke nou te fè, sitou mwen menm, lè m te lekòl Mawouj, te konn gen de aktivite yo te konn fè, de je korespondans. Bagay sa yo nou pèdi yo. Paske m sonje yon lè te gen yon aktivite konsa k fèt Mawouj, lè w fin ekri lèt la, pa egzanp, ou bay Walter gade l. Epi lè Walter gade lèt la, li di, a, monchè, aksan sa a, se pa konsa pou te mete l non. E konesans sa a deja ret pou ou. E gen de kesyon yo te konn poze nan jeni yo, ou gen dwa wè yo al nan yon konkou, pa egzanp, pou antre nan inivèsite a, epi se yo ou pral jwenn ankò. E sa t ap, sa pèmèt ke moun yo sou lekti, moun yo fè rechèch, e se de bagay nou pèdi kòm pratik. E ou menm ou sot di sa talè a, nan lontan, ide te konn òganize jan de aktivite sa yo. Wi. E jodi a nou pèdi sa. Sa se aprè 12 janvye, e te gen bagay sa bonbad. Wi, jisteman, aprè 12 janvye. Ok, nou pèdi bagay sa yo. Èske nou ka kite yo ale? Wi men, e nèg sa, a lepòk sa, m sonje m te lekòl Bonbad toujou. M sonje se te Bernardin Lahire, k ap fè doktora kounye a o Kanada, se te Yves Jean Marie, se te Hudson, m kwè, èske Jeff pa t nan bagay sa tou? Ti Ben tou, Ti Ben. Ti Ben, Ti Ga, jisteman, Wood, Kèk figi ladan, m pa vrèman sonje yo, men. Nèg sa yo, imajine, depi plis ke 10 an sa fèt. Donk ICB gen sa pèspektiv an desanm pou eseye reyòganize. Se 2010, pa sa? Wi, 2010. Sa fè 12 an. Wi, sa fè 12 an. Èske nou ka kite sa ale? Li pa posib, Walter. Pou m bay kounye a, m pa ka jwenn yon espas de lekti, de diskisyon, dechanj. Ou konnen tou sa k rive, nou gen yon pakèt bagay tou ki pa egziste ankò. Jan n ap di ki pa egziste. Lontan te gen maison des jeunes, yon kote, ou menm pa egzanp ki se kilti ki enterese w, w al yon kote, oubyen si se lekti ki enterese w, gen yon kote pou w ale. Nan menm maison des jeunes sa, ou jwenn tout aktivite sa yo. Men kounye a la vin rann ke non sèlman M ka di tou, paran yo jalou, jalouzi te toujou egziste depi lontan. Men m panse ke gen anpil bagay, fò n kite timoun yo petèt fè dekouvèt yo ladan. Jodi a la, gen yon pakèt timoun, pa egzanp, k ap itilize telefòn Android la, men yo itilize l mal, y al kote ke yo pa ta dwe ale, kote, men se li tou rezo sosyo a ofri yo. Se ladan l yo fè, pouvi ke pa gon yon ansanm de estrikti k ap ba yo direksyon. E jodi a la, m panse inisyativ sa nou pran an, e ki pral petèt tou, e lè timoun nan wè yon mo, pa egzanp, nan yon liv l ap li, li pa konprann li, lè l monte sou Google, olye ke l al gade yon videyo oubyen yon lòt bagay, petèt ke se mo sa l pral chèche, kisa mo sa a vle di. Oubyen tou, si se yon frè, oubyen si se petèt yon lòt bagay tou, e si, tou depan de ki dokiman l ap li a, li ka petèt voye l sou YouTube, l al chèche konnen plis de dokiman sa l ap li a. M panse ke sa se yon bèl inisyativ e ki petèt ka bay lòt moun yo direksyon tou, menm atravè nouvèl teknoloji yo la jodi a. Toutafè. Toutafè. E Jean Robert Louis poze yon kesyon la, misye di, èske mesye yo kab fè yon ti pale nou de kote estrikti òganizasyonèl ICB, egzistans fizik li, e pa nan tèt oubyen sou rezo yo? Sa l ka di? Kòman kesyon an di? Kesyon an se konsa l poze, li di, èske mesye yo kab fè yon ti pale de nou de kote estrikti òganizasyonèl ICB a, egzistans fizik li, pa nan tèt oubyen sou rezo yo? M panse, si m t ap reponn konsa, tout estrikti gen yon kòmansman. Jisteman. Li gen yon kòmansman, li gen de aktivite li kòmanse, epi, ofiramezi, li konstwi sa l gen pou l konstwi. M pa konnen si. Wi, jisteman. E le nom en dit tout. C'est une initiative. M panse se, Jeff di konsa, m panse se yon bon bagay lè n panse inisye timoun yo e pou li otè ayisyen yo, byenke m estime gen lòt jan literè ki enpòtan. Ok, wi, wi, sa se Jeff ki di sa. Alò, m te pran yon egzanp, se pa de manyè eksklizif, kwa. Frankens ki mande èske timoun yo pa peye. Non, non, yo pa peye, yo pa peye. Ok, ok. Yo pa peye. Yeah. Bon, m panse tou fò n fè, ok. M panse fò n fè pwomosyon tou pou bò isit la. M panse sa li vrèman enpòtan e nou plizoumwen ap pèdi tradisyon. Si n ap rechèche yo, m panse ke fò nou fè yon bon bak tou pou bò isit la. Lontan m sonje IDE te gen yon jounal ke yo te fè e ke timoun nan lekòl yo, pa egzanp, timoun ki yo te konn ap ekri, se timoun sa yo, se sa timoun yo ekri, swa yon lèt oubyen yon dokiman petèt pale de yon bagay. E nan jounal sa yo te konn pibliye l, m panse sa li menm li te vrèman, vrèman enpòtan. Lè sa a tou, ou pèmèt timoun nan, pa egzanp, kanalize tèt li tou. Ou petèt wè timoun sa a, men kisa li petèt ka devni demen oubyen men ki liy li ka vin evolye ladan l. M panse sa yo yo menm. E mesye kenbe la, nou gen sipò m wi mesye. Nou gen sipò m wi. Mèsi. Dayè, depi m panse Jeff di yon lòt bagay ankò pou m panse se dènye, m ap gade si m ka monte l. Ah, li pa vle monte. Ok. Jeff di, m pa anreta, m panse nou te tèlman chita sou prensipal motivasyon epi vid ki egziste fè n vin ak ICB. Ok. Yeah. Mèsi. Bon, m panse ke nou pale laj de ICB, m panse ke nou di esansyèl yo. E m panse ke, mesye, m swete nou anpil, anpil kouraj nan sa a. Paske la li menm, lè n kòmanse jan de inisyativ sa a, nou jwenn moun, n ap jwenn moun k ap vin petèt rejwenn nou, antre nan mitan nou, epi ki pral petèt, Wi, wi, alò, sou pwen sa w ap pale a, wi, se pral jwenn moun ki petèt antre nan mitan nou, ki pral petèt, lè yo antre nan mitan nou, se de moun kòmsi se menm jan nan yon jaden, ou gen pye mayi a, epi lè fini gen zèb ki vin grandi nan pye mayi a. Zèb sa yo, si w pa rache yo, epi y ap detwi mayi a kòrèkteman. M panse ke la, se ide nou. M panse ke. Donk, apa de jeni an, avan n ale, ban m pwofite pale de sa, paske Gary gentan pale nou plizyè fwa la. La. Ban m gentan pale de sa, se ke Walter, apa de jeni an, ki se youn nan aktivite ke n ap fè aktyèlman la, n ap genyen tou, mwa me, 18 me, yon aktivite ke nou konn fè deja, nou abitye fè, donk se yon aktivite ki vin de fèt, yon aktivite tradisyonèl li ye pou ICB, yon joune kiltirèl. Wè, donk se nan kad aktivite sa ke n ap pwofite fè final jeni an ki kòmanse jodi an la. Ok. Ebyen, mesye, m panse ke si n gen yon bagay ke nou ka ajoute, si n gen kèk moun tou n ap remèsye ki ban nou sipò e pa rapò avèk aktivite a, nou ka pwofite espas sa pou n fè sa. Epi, nou gen mo. Monchè, bon, m konnen m prale, ban m fini avan. Alò, letan pou mwen pou m di mèsi avèk Walter ki te ban nou envitasyon sa a, pou nou te kapab pataje avèk entènot yo, e ide sa a, ok? Donk, mèsi a tout moun ki t ap swiv nou, tout sila yo ki t ap poze kesyon. Nou espere ke se pa yon dènyè fwa ke nou pran lapawòl sou platfòm sa a. Otan ke ap gen bagay pou n pataje, ebyen m panse espas sa a k ap toujou disponib pou nou, pou nou pataje. Mèsi Walter, mèsi tout moun ki t ap swiv nou. Ban m pèmèt a Jean pou l ta kapab di yon dènye mo. Alò, mèsi anpil tout moun. Walter, mèsi avè w avan tou. M kwè sa fè dezyèm fwa m vin nan espas sa a, donk definitivman se lakay mwen, en. Donk, mèsi avè w, men k ap kontan. Se yon espas ki la pou nou, pou nou tout. E san nou pa, espas sa pa egziste, oubyen tou san espas sa tou, petèt ke li pral pran twòp bagay pou nou fè de seri de bagay. Yeah. Jisteman, donk, mèsi, men. Donk, w ap fè yon travay kolosal avèk espas sa ou mete pou kominote an, pou espas lan, e avèk moun nan espas lan, se enteresan pou poze pwoblèm ki gen nan espas lan. Donk, kenbe la, pa dekouraje, men. Mwen di w mèsi pou sa e ke m ap pwofite tou de espas sa pou m remèsye de moun ki toujou avèk ICB chak ane, chak aktivite ki ap òganize. Viana e ki toujou la avèk nou, e Danis ki toujou la avèk nou, Yveto Jean Marie, wè, ki toujou la avèk nou. Nou gen tou Adema kòm yon aktè e de fòs sou teren an ki toujou ban nou de sipò. Nou gen tou yon ansanm de patikilye nan kominote an ki toujou la avèk nou. E a tout moun ki toujou ap swiv tout sa n ap fè kòm aktivite, nou e nou di n mèsi. N ap eseye gade kòman nou ka petèt mete an dirèk chak match jeni yo jiskaske final lan fèt. E lòt gwo randevou n ap genyen, k ap an dirèk, e ke fwa sa a n ap ekri fòmèlman ti bat bouch pou live avèk nou, se gwo jounen kiltirèl sa a ke n ap fè 18 me nan otèl lan. Ladan l, n ap pwofite fè final Jeni Entèskolè, premyè edisyon ICB ki kòmanse jodi an la e k ap fini, jan m di talè a, 18 me. Donk, mèsi avèk tout moun ki te la, ki t ap koute, ki te poze kesyon. Mèsi anpil. Randevou pou 18 me. Mèsi anpil, Walter. Pa gen pwoblèm mesye, kenbe rèd pa moli, epi m tou reponn ou pozitivman, e m panse ke Ti Bat Bouch gen materyèl, Ti Bat Bouch pral montre sa l ka fè, epi Ayayay, gen bagay. Chak grenn moun ki te nan live la. Gen bagay, gen bagay. Gen bagay ki nan bwat ki poko ouvri. Gen bagay ki nan bwat ki poko ouvri. E n ap salye chak grenn moun tou ki la, ki toujou sipòte Ti Bat Bouch, ki rann chak samdi li posib. Nesma Duprat, se yon zanmi lontan. E yo, zanmi lontan, lontan, e ki toujou zanmi m, se yon nèg m apresye anpil, menn. Se yon nèg, e lè l ap ankouraje w, li ankouraje w, lè l ap blame w tou, l blame w, se yon nèg m renmen anpil. E, yeah. Epi, lè l ap fè l la tou, ou kontan, sa se afè pa w, ou fache tou, sa se afè pa w, men li fè l avèk kè. Se sa m renmen lakay misye. E misye se yon nèg konsa. E Jean Fils se patnè pa m, gen bagay se a de m ap ka di w, m p ap ka di w li la, paske mwen avè w, nou gen bagay pa nou a de. Men ou konnen deja, men se sa k fè m pa etone reta jodi a, pou moun ki nan live la ka petèt gen yon ide. Epi, mesye, m swete nou kenbe la, kenbe fèm, pa moli, nou gen sipò pa m, e m konnen ke pran inisyativ li pa fasil. E jodi a la, e Ti Bat Bouch tou, li te ka pa fasil tou, paske KP okipe anpil, Omega okipe anpil, men m oblije kenbe, e m panse ke sa yo te ka koz nou dekouraje, men nou. Sitou m wè, demen se m wè Team 247 gen aktivite nan Monbad. Se enteresan aktivite sa yo. Demen aprèmidi sou Gran Ri a, 5 è, tout moun dwe la. E n ap frape dur dur e sou Gran Ri a, nou gen Paradise Hotel, Paradepo, nou gen, e nou ka petèt, m ap ban nou espas sa tou pou n fè pwomosyon pou aktivite nou. E pou aktivite a tou, m ap ban nou espas sa demen. Epi m panse ke fè pwomosyon pa m nan tou, nan aktivite pa nou an jodi a la, m panse demen n ap ansanm mesye. E byè la l ap koule nan Paradise Hotel, ti manje a l ap koule nan, n ap manje l Paradise Hotel. E m panse se yon bèl espas e nou dwe sipòte Viana Fleurima. Se yon filye, nou konnen jan fi yo fèb. E chak fwa ke nou ba l yon ti mo, nou di l yon ti mèsi. sa fè l plezi, l ap kontan, mesye, m swete nou ke nou toujou fè sa avè l, e swa nan inbox li, li pa oblije piblik, m panse l ap renmen sa. E mèsi paske nou te la, mesye, epi randevou yon lòt fwa, m panse ke chak fwa nou gen update, nou ka toujou kontakte m, si petèt pa gen lòt envite. Dakò, Walter. Menm ke gen lòt envite, si se yon 5 minit, n ap pran l, n ap pran l, pa gen pwoblèm. Anfòm, mesye. Bye bye. E mèsi avèk chak grenn moun ki te la. E mèsi, mèsi. E sa fè m anpil plezi. Unico ki parèt la, Badou, nou gen Frankens, nou gen Jeff Lendax, nou gen Viana ki te la, ki t ap pataje anpil. Resnit, mèsi cheri. Jean Robert Louis. E Jean Robert, fò w fè yon pase nan ti bat bouch wi, men m pa konnen, degaje w, men fò w pase bò isi a, paske m panse l ap enteresan wi pou la, men. E nou gen Julie ki te kòmante, e le pli souvan, e nou plis ka wè moun ki kòmante nan live yo. Se sa k fè petèt yon moun ou ka nan live la, ou pa tande nou site non, se paske nou jis wè chif yo, men si w pa kòmante, nou p ap wè ke ou te la. Men nou remèsye w paske ou te konte pami moun ki t ap gade nou. E Seko Ternelan ki yon zanmi ki toujou la tou, men nou salye w, brother. E mèsi avèk chak grenn moun ki toujou la e pataje live yo nan gwoup tout kote. Alogi Jacques ki toujou la. E a Splendeur Henry, brother pa m. Jodi a se fèt Viana Fleurima e nou ka kontinye fete avè l e nan mesaj oubyen e sou paj Facebook li, oubyen pase nan Paradise Hotel achte yon byè epi di nou nou achte sa, se yon kado nou bay Viana Fleurima. M panse sa fè l du bien e paske chak sa ki sòti anplis nan stock, li vle di yon bagay e pou staff la. M swete e live sa Viana nou te fè l pou ou e nou vrèman remèsye w e mèsi pou gwo sipò sa w sot ban nou talè a la e kote ke ti mesye yo t ap kole nan entènèt, ou di m rapid vit fè yo deplase al nan Paradise e rapid vit ou pase lòd nan Paradise e yo te resevwa ti mesye yo pou mwen e sa fè m anpil plezi e m ap remèsye chak grenn moun k ap travay nan Paradise Hotel e si ke yo pa t gen bon kè menm jan avèk manadjè oubyen PDG yo e yo te ka pa resevwa ti mesye yo e rapid vit yo rive e yo jwenn tout sa ke yo bezwen e se sa k fè ke live sa posib jodi a. Sa se pi gwo sipò ke nou te ka jwenn e n ap salye e Noah, Amelia e Mackenson Nelson, mèsi e chak grenn moun ki se moun Bonbad oubyen ki pa moun Bonbad ki toujou la, ki toujou pataje e sa fè nou anpil, anpil, anpil plezi. M renmen nou tout, menm jan ke nou renmen m. Mèsi pou sipò yo. Kino, bon bagay nèg Pòdepè. Yo, bon bagay zanmi m e Kino Konpa. Toujou e ban nou lanmou nou, lanmou sa yo, yo rive nan kè m, e lè yo rive nan kè m, yo pèmèt ke m kapab travay pi plis pou kreye plis kontni pou nou. E m garanti nou, wikenn k ap vini, e n ap gen yon ti videyo k ap tounen dirèkteman sou Bonbad, e paske misyon nou, chak fwa nou pase Bonbad, fò n pote yon ti bagay ki nouvo pou ou. E mèsi Paradise Hotel ki mete espas sa a, lè ke nou pa ka deplase, ke nou resevwa envite yo la. Mèsi tout moun, anpil lanmou, kenbe fèm pa moli. Epi non pa m se Fleming Walter, pa bliye abòne avèk chanèl la. E chak mèkredi nou gen yon ti videyo sou kesyon enfòmatik. E wikenn sa a se videyo n ap genyen, se videyo kòman ke nou ka konnen lè yo pirate telefòn selilè nou. Nou tout ap itilize telefòn selilè, men li enpòtan fòk nou konnen si toutfwa yo pirate nou, pou se pa lè yo gentan ap fè dega sou kont nou, pou se lè sa n ap rele kouri bare. Men nou menm menm, nou ka gentan tcheke telefòn nou pou n konnen èske li pirate pa rapò avèk jan nou wè ke l ap sèvi nan men nou. Ti videyo sa vrèman enpòtan. Abòne avèk chanèl YouTube mwen an, e se la n ap jwenn tout e nosyon sa yo. Mèsi bokou, babay. Randevou wikenn k ap vini. E demen aprèmidi, ou menm ki Bonbad, e pase wè nou sou gran ri a, nan ri Sen Franswa a. E se la n ap ye, n ap gen yon aktivite tikan, yon tounwa ke chak ekip ki patisipe ap jwenn prim. Mèsi Paradise Hotel, mèsi Paradepo, mèsi Viana Fleurima, mèsi Team Ti Rich, mèsi Team Dekatich, mèsi Fondasyon Sajès, mèsi chak grenn moun ki la, ki pote sipò avèk nou e ti mesye ki pral ede n jere aktivite sa a. Mèsi, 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 mèsi. Randevou wikenn k ap vini an, ti bat bouch sou Bonbad mèkredi, branche chanèl YouTube la a 5 è, n ap gen videyo k ap pral pale de pirataj telefòn selilè. Mèsi bokou. Bye.